Yeah, yeah. Yes, I pray, I pray, I pray, I pray. I pray, I pray, I pray. Yeah. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Boule kay, koupe tèt. Wanna know what's a threat? Holy Spirit feel the let. Premye janvye pa t anyen. We gon do it all and more again. This was all the Father's perfect plan. Rather follow God than follow man. Who gon make it to the end? Servants who's been called his friend. I've been talking about purpose. Worthless is the servant whose talent was never worth. But the one who said he Sa, mwen menm se Tazala. Ok, ou janm wè nou la deja? Non, m pa fè bò isi a fasil, non. Ou pa fè bò isi a fasil? Ou konnen pou kisa nou la? Nou la jodi a pou nou moutre swadizan pèp ayisyen, swadizan pèp nwa, panyòl yo, se nou menm ki vrèman jwif ki sou latè. Se nou menm ki vrèman jwif sou latè a. Right? Si m mande nou nasyonalite, ki nasyonalite nou? Nasyonalite nou? Wi. Ayisyen. Ayisyen, ayisyen, right? But èske nou li Bib la? Nou li Bib la, right? Gen plizyè Bib, m pa konnen, nou ka li Bib diferan. Bib kreyòl, Bib kreyòl, monchè. Kreyòl n ap pale avè w, monchè. Mòmon, gen Bib mòmon, gen Bib batis, gen Bib, e kòmsi menm Labib la yo pran, yo fè yon pakèt lòt Bib ladan l. Wi. Yes, m ap pale vrèman Bib la menm. Wi, nou konprann. Ki vrèman Bib la? Ki non vrèman Bib la? Ou ka gen plizyè vèsyon. Ou ka gen King James Version, ou ka gen Nouvo Testaman. Ou konprann? Non, men Nouvo Testaman, Ansyen Testaman, se yon sèl Bib li ye. Se yon sèl, se sa menm, se menm Bib la. Men n ap pale de M pa pale w de Bib Mòmon. M pale de bon de. M pa pale w de Bib Mòmon an. Mwen menm mwen li nan la Sainte Bible. La Sainte Bible. Se Bib sa m vle di w. M pa t sonje non, m remèsye w anpil paske w ban m non an. M pa t konnen non an. Ok? Se Bib sa m ap di w la. Èske nou wè Ayisyen nan Bib la Sent nou? Ayisyen? Èske lè w ap li li, right? Lè w ap li, ou janm wè Ayisyen ladan? M wè lemond, pa Ayisyen. Ou wè lemond. Bon, ou pa wè Ayisyen ladan? M wè lemond. Sa vle di m wè depi yo pale m de lèzòm, tout peyi enplike. Depi yo pale m de lèzòm. Wi. Bon, èske si m di w m ka montre nou Ayisyen lan, èske n ap kwè m? Bon, m p ap di w non, paske pa w se pa w, pa m se pa m. Sa vle di ou ka fè m yon bagay ke m pa t konnen. M pa janm konnen. Epi m wè l, si m vle pran l, m pran l, si m pa vle pran l. Mwen renmen jan w panse anpil, wi. Mwen renmen jan w panse anpil. Paske gen de moun ki gen tèt di, paske yo panse yo pi gran pase nou, yo panse yo pi entelijan. Wa, menm jan Bib la di konsa, ban mwen de, Jeremiah 20 and 8. Menm jan an, Bondye di konsa, lè latè a prèske fini, l ap voye pwofèt yo bak sou latè a pou montre pèp li an kijan pou yo mache dwat nan latè a, kijan pou yo kenbe règleman Bondye a sou latè a. Alright? An nou gade trè byen sa Bondye di. Nou pale anglè? Nou se moun ki fèk antre, wi. Ou fèk antre, ou pa t konnen monchè. E sa m mande w, se pou sa kreyòl ou bon konsa, wi. Kè, pou kisa? Li pa konprann, he ain't gonna understand the. M ap li an kreyòl pou ou menm. Fò n eskize m tou pou sa m pa di non, paske tan m pa pèmèt mwen pran twòp Non, non, nou pa pran anpil tan, monchè. Nou pa pran anpil tan, monchè. Mwen di m obeyi, m avanse. Wi, mwen remèsye ou anpil. Mwen remèsye ou anpil. Li pa pran anpil tan. Li pa pran anpil tan anpil. Bon, mwen gen li, sa m di la. Wi. Jeremi 28, vèsè 8. You talking about Jeremiah? Yeah. Jeremiah 28. Yeah. Paske lè nou li Bib la, men gen seri de bagay nou p ap janm konnen. Menm jan nou konnen de istwa de Ayiti. Kòman Ayisyen te desann an Ayiti. Nou konnen istwa, right? An Afrik nou soti, right? But kòman nou te fè desann an Ayiti? E pa pa bato? Èske nou konnen sa nan Bib la? Men non, nan Bib la non pli. Bib la pale nou de yon pakèt bagay vèbalman. Sa vle di, se. Se de sa w ap pale a, epi ou raple w de yon tèks ki ka raple w de kèk wout ki te fèt. Men, nan tan sa yo, pa t gen veyikil, se mwayen dlo a avèk cheval bourik yo te gen. Non, non, m ap pale w. Menm jan pèp ayisyen an te desann Ayiti pou te fè esklav la, nèg blan yo te desann an Afrik pou desann Ayiti pou fè esklav la. Sa m ap di w la. Wi, se sou bato sa ou fè. Se sou bato. Sa m ap di w la kounye a la, sa lan Bib la. Bib la te di sa t ap rive nou menm menm, swadizan pèp nwa a. Bib la se yon pwofesi. Se yon pwofesi, se yon pwofesi, se yon istwa li ye. Ki ap rakonte tout sa ki gen pou rive dan lemonn. Ki sa ki gen pou rive pou yon pèp. Se ki pèp m ap di w la? Se pèp Izrayèl la. Se sa Bib la esplike w. Ann ale. Go ahead. Jeremi chapit 28, vèsè 28, vèsè 8. Bring it out. Pwofèt ki te vini anvan m yo. Pwofèt yo ki te vini anvan yo, ann li. Ak anvan w tou te fè konnen lagè. Te fè konnen lagè, ale. Grangou ak move maladi pa tonbe sou anpil gwo peyi. Pa tonbe sou yon gwo peyi sou latè a. Anpil peyi, gwo peyi ki pa tonbe sou, right, sou latè a. Se menm jan, menm jan pwofèt yo te fè lontan, se menm jan Bondye konsa m ap voye pwofèt yo ankò la, ki fè menm bagay la. Ann gade kounye a nan Detewonòm, pou nou gade avèk ki moun Bondye t ap pale. Nou konnen istwa de Moyiz, se pa vre? Nou konn kèk bagay, kèk. Ou konn kèk istwa. Ok, ann gade trè byen. Bon, 28 vèsè 1, premye. Detewonòm, chapit 28, vèsè premye. Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè a. Ou tande sa? Si w koute règleman Bondye a, li di sa, Senyè a va fè w tounen pi gran pase tout nasyon ki sou latè. Lè n ap gade trè byen, èske nou menm, swadizan Ayisyen, se pou sa m di swadizan Ayisyen, swadizan pèp nwa a, èske w ap gade trè byen, èske nou pi gran pase, pi gran sou latè a kounye a la? Padon? Èske nou pi gran sou latè a kounye a la, pèp nwa a, swadizan pèp ayisyen an? Lè yo pale de règleman, sa de pawòl? Kòmandman. Règleman se kòmandman Bondye a sa vle di. Ki jan de kòmandman? Ki jan de kòmandman? Ki jan de kòmandman? Ou di ki jan de kòmandman? Kòmandman, Bondye di konsa ou pa dwe manje griyo. Bondye di konsa ou pa dwe rayi len avè lòt. Ou dwe renmen frè w, ou dwe kenbe franj, ou dwe fè, ou dwe, kòman yo di sa menm? Ou pa dwe manje seri de krab, kribich. Sa se kòmandman sa yo ye. Bon, mwen m pa wè yon kote nan Bib, kòm m wè advantis yo pa manje vyann kochon, yo pa bwè kafe, mwen m pa wè l nan Bib la. Kafe? Non, advantis yo pa manje vyann kochon. Ou di ou pa wè l nan Bib la? M pa wè l nan Ou pa janm wè l nan Bib la? Non, m pa wè. Avan m antre la avè nou, ann gade. Paske Bondye di tout sa l kreye, li bon pou nou manje. Mwen m pa wè kote li di pou m pa manje vyann kochon, pa bwè kafe. An nou gade trè byen. Paske nou di nou konnen Bib la, right? So, avan m antre la avè nou menm, pou nou kòmanse trè byen. Paske Bib la se yon Bib, m di nou tande, yon Bib de istwa li ye. Ou pa janm, e ou tou, ou pa janm tande sa tou, frè? Bib la? Sa y di w la, manje vyann kochon. Wi, kote, m pa kote yo, li pa wè. Wi, ban m eksplike w. Li pa di m espesyalman kochon, men lè l pale m, li pale m de kòn bèt yo, animal yo. Li di depi kòn bèt la, li pa fandi. Zarò fann an de. Li enpir. Ok. Sa vle di nan sans sa li pale men mwen m pa raple m mwen wè. Bon byen petèt li ka pale de pòk la. Wi, kisa ki pòk la? Yeah, yeah, pòk, byen. Enben, an nou gade. An nou gade nan liv Levitik pou nou wè. You gotta move up and move back. Yeah, move back. Just move back. Yeah, move back. No, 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 the work. M ta kontan pou m te rete ansanm avèk nou, nou te pale, men pwoblèm ki vin rive, e kòmsi mwen gen yon lè devan, e kòmsi m pa konnen ki jou nou la. Bon, m di w 5 minit sèlman. Aprè nou gen yon minit n ap pale la. Ban m 5 minit, n ap fini avè w la. Nou pa gen tout sa monchè, a monchè. Ban m moutre w. Ale ban m li isi. Levitik chapit 11, vèsè 7. Nou gen yon kò kochon. Nou gen yon kò kisa? Nou gen yon kò kochon. Nou gen yon kò kochon. Li? Li menm, li gen zago fann an de. Li gen zago fann an de. Li? Men, li pa remoute manje. Kochon pa, lè yo manje yon bagay sou latè a, right? Yo pa remoute manje a. Ok? Yo pa gen paswa pou. pase manje a anndan vant li. W ap pale de bèt ki riminan. Wi. Kochon, l ap pale de kochon. Tande byen, ale. Vyann li tou pa bon pou nou manje. Kisa Bondye di? Vyann li tou pa bon pou nou manje. Li di vyann kochon pa bon pou nou manje li. Pinga nou janm manje vyann bèt sa yo. Pinga nou janm manje vyann bèt sa yo. Li. Pinga nou manyen kadav yo. Menm kadav te mèt li mouri, ou pa, on bagay ou pa janm dwe manyen menm. Paske Bondye di li pa bon pou ou menm. Levitik konbyen? Levitik 11 vèsè 7. Griye w. Se kochon ave fè, kochon yo fè sa. Vyann, wè? E pwoblèm lan sa. Èske w kwè de Bondye vre? Èske w renmen Bondye? M kwè nan Bondye. Èske w renmen Bondye? Ou renmen Bondye? Ou kwè ou si w renmen Bondye? So, Bondye di w sa, ou pa dwe manje kochon. Bon, ou di w sa, bon, vyann ki bon anpil. Li bon anpil, but li pa bon pou ou menm. Pou ki rezon li pa bon pou ou menm? Bagay sa ka fè w malad. Li ka fè w gen tansyon. On bagay ki ka voye w lopital li ye. Bon, sa m ap di w lan, li pa bon pou manje. Ale. Pinga nou manje vyann bèt sa yo, pinga nou manyen kadav yo, yo pa bon, yo pa bon pou nou menm k ap sèvi Bondye. Li pa bon pou moun k ap sèvi Bondye. Paske ou menm, swadizan pèp ayisyen an, se pou Bondye ou ye, Bondye chwazi w dirèkteman. Right? Lè w ap li sa, kote ou wè tèt ou nan sa? Kòman w rele la? Si w ap li sa la, right? W ap li postè sa la. Kote ou wè Ayisyen nan sa? Ki non Bondye te rele w? Ki non Bondye te rele nou? Wi. Yeah. Sa se non 12 tribi w ap wè nan siy sa la. Mwen Levi, mwen Jida, mwen. Se kiyès ou wè la? Pou Ayisyen. Pou Ayisyen, ki non ou wè ladan? Pou Ayisyen? Mwen Levi. Levi, sa se non sa Bondye te rele w. Ok? Bondye pa t janm rele w Ayisyen, Bondye rele w Levi. Ban mwen nimewo 3 vèsè 12. Number 3 and 12. An nou gade trè byen. Si yon moun. Bondye te rele Ayisyen Levi, Levi. Oubyen Nwa? Non, Levi. Bondye te rele w Levi. Menm jan si Moyiz te sou latè a kounye a la, e pa yon Levi Moyiz te ye? Moyiz. Oubyen, non, m bezwen pi byen konprann. Ok, ok, ou mèt pale. Èske Levi a se kòmsi li rele lèzòm Levi oubyen l rele Nwa Levi oubyen l rele lèzayisyen Levi? Li rele swadizan Ayisyen yo, se Levi yo rele yo. Swadizan Afriken Ameriken yo, se yo menm ki Jida a. Swadizan Jamaiken yo, se yo menm ki Benjamen an. Swadizan Dominiken yo, se yo menm ki Simeyon yo. Ou konprann sa? Gen 12 tribi. Nou menm nan tribi, nou soti nan tribi de Levi, swadizan pèp ayisyen. Ok? Nou menm ki relijyon nou menm? Advantis? Nou pa relijyon, frè. Paske nou pa advantis, monchè. Paske Bondye pa t janm ban nou relijyon. Lè mwen, ban m mande w yon kesyon. Lè Moyiz te al nan mòn Sinayi a, avèk kisa Moyiz te desann? Nou li Bib la, e pa vre? Lè Moyiz te moute mòn Sinayi a, lè li te desann, avèk kisa li te desann? Ak Sentespri. Avèk kisa? Ak Sentespri. E ou menm, sa w di? Ou pa konprann? Lè Moyiz te Sinayi a, Yeah. Lè Moyiz te nan Sinayi a, Moyiz pa desann avèk relijyon. Li pa desann avèk katolik, li pa desann avèk batis, li pa desann avèk, sa w di a, advantis, li pa desann avèk yonn nan sa yo. Sa Moyiz te desann, Moyiz te desann avèk de pla wòch ki pote lalwa Bondye a. Right? Se pou sa m di nou pa relijyon. An nou gade sa. Go ahead. Egzòd, chapit 24, vèsè 12. Senyè a di Moyiz konsa, Moute sou mòn la bò kote m. Rete la. M a ba ou de wòch plat. M a ba w kisa? De wòch plat. M a ba w de wòch plat. Avèk lalwa ak règleman mwen. Avèk kisa? Ak lalwa ak règleman mwen. Avèk lalwa ak règleman mwen. Kòmandman yo. Ok? Li pa t ban nou relijyon. Li ban nou lalwa pou nou kenbe. Se pou sa m t al nan nou sot al nan Levitik 11 vèsè 16, li di w sa w pa dwe manje kochon. Griyo pa pou w manje. Paske si w manje, li pa bon pou ou menm. Ou konprann sa m ap di w la? Paske m pa di w Bondye ap tiye w kounye a la, but yon bon ti tan konsa, si w konsa manje bagay konsa. Ay k ap mennen w. Egzakteman. Ou wè sa m ap di w lan? Krab, kribich, ou pa dwe manje l. Bondye di konsa, si w bezwen al nan lanmè, si w bezwen manje bagay, ou ka manje pwason ki gen zèl, ki gen kal. Se sa pou w manje. Konprann sa, ou pa ka pa gen kap. Èske m ta kapab mande nou pou n li yon vèsè mwen tou? Ki vèsè ou vle li la, frè? La ou, paske ou nan Ansyen Testaman la, pa vre? Nou ka, oh, nou li, Èske ou ta kapab li Matye 12, vèsè 8? Matye 12, vèsè 8. Kisa l di? Se yon Bib k ap pale. Ah, epi k ap pale, di m sa l di. Ou di Matye 12, vèsè 10 la. Se pa. Ann al ladan, frè, ann al ladan. Anvan nou li, n ap li vèsè sa. Wi. N ap li. Matye chapit 5, vèsè 17. Bring it out. Pa mete nan tèt ou, pa mete nan tèt nou, mwen vin aboli lalwa Moyiz la. Tande, di pa mete nan tèt ou panse lalwa vin aboli. Lalwa pa aboli, li. La ak sa pwofèt yo te moutre nou. Sa tout pwofèt yo te moutre nou an, li. Mwen pa vin pou aboli yo. Mwen pa kisa? Mwen pa vin pou aboli yo. Moyiz pa vin pou aboli lalwa Moyiz la, e pa vre? E pa sa Bib la di? Li. Wi. Mwen vin moutre sa yo vle di tout bon. Li vin moutre w kijan ou ta dwe kenbe lalwa yo. Ok? Eskize m, yon lòt pwochèn fwa. Paske lè a rive, dam nan. Lè a rive, oh, m pa gen pwoblèm nan. Ban m ban nou, si nou gen kenenpòt kesyon, m ka ban nou telefòn mwen, ok? Nou ka rele mwen, nou gen kenenpòt kesyon, mwen nou gen konesans lan. Ok? Ya, nou gen my number. Men kanmenm, kanmenm, ou pa gen yon kat? Vèsè a, ou pa li. Ki vèsè? Matye chapit 12, 12 la, n ap li, n ap li kounye a. Tout okontrè, tout okontrè, ou menm ou mèt li 12 la, chapit la nèt, pou ta wè kèk bagay ladan. Pou ki rezon ou te bezwen pou nou ale la? Pou ki rezon? Nou ta fè yon ti rapwòch de sa, men m pa tande di nou sa. Gen nimewo, sa premye nimewo kan li ak nimewo. Yo ka rele m la. Non an se? Se, ou gen, whose name on that one? Who? Oh, on that one? Coles and Miles. Oh, sa se non a Cole avè Captain, Cole avè Captain Kazak. Ou ka ale ou mande pou pale kreyòl, y ap pase le telefòn nan. Put your number so he can. Eh, ban m ekri telefòn nan ladan, paske mwen ki pale kreyòl. M ap rele nou pou m fè nou konprann jan Papa Bondye pale an parabòlman nan Bib la, li pale de yon relijyon tou parabòlman nan laveni. But lè li te di nou, nan Matye chapit 5 vèsè 17, lè li di nou, pa mete nan tèt nou, li te vini la pou aboli lalwa Moyiz la. Èske sa te yon parable li ye? Li di w li pa aboli, li vin akonpli lalwa. Sa vle di, sa k manke l ap mete, men sa k te la yo deja, yo bon. Li pa vin aboli, li pa vin efase anyen, nou konprann. Men mwen menm, mwen vle fè w konprann, mwen t ap montre nou parabòlman dèfwa li pale de yon. Non, non, nou konprann nan Bib la li ka pale avèk nan parable. Men, de menm tou, m t ap montre w kote l pale de yon relijyon e parabòlman. Wilson. Non, m konprann sa. Men se, kòm m gen nimewo nou, m ap rele nou, n ap pale. Tcheke nou. Se mwen menm. Ah, bon.